Bonjou, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou, mwen di mèsi a tout moun ki ap gade videyo sa nan moman an, epi mèsi a tout moun ki pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini fè ti koze ansanm avèk nou, paske depi lè m kòmanse ap fè ti videyo pou nou, nou poko janm fè okenn konvèzasyon ansanm avèk mwen, kòm nou te deja konnen ke non mwen se Rachelle d'Haïti. Mwen vini avèk kèk ti quick kesyon pou tèt mwen. Epi nou menm, menm ke se pa live nou ap fè, nou menm, si nou gen kèk kesyon, nou kapab voye de comment pou mwen, epi mwen menm mwen va reponn nou nan comment. Ok, pou m kòmanse, jan m te di nou, se yon quick konvèzasyon mwen vin fè ansanm avè nou, pou m kapab di nou ki moun mwen ye. Premye kesyon m ap poze tèt mwen, kijan yo rele non m, kòm nou te deja konnen, mwen rele Rachelle. Rachelle. Non an vrèman fasil, Rachelle d'Haïti. Ok, moun ki kote w ye? Moun ki kote m ye? M se moun Aken, Ayiti. Kay, Sid, Ayiti. Ok, byen fasil. M soti Aken, Sid, Ayiti. Epi, ki kesyon nou ka poze mwen ankò? Èske w marye? Wi, mwen marye. Lòt kesyon m ka poze tèt mwen ankò. Èske w gen pitit? Wi, mwen gen pitit. Mwen gen 2 pitit, 2 fi. Ok, mwen gen 2 pitit, 2 fi. So, moun ki vle poze mwen anba, ki vle comment mwen, ki vle poze m kesyon, kòman yo rele, tou sa, epi mwen menm, m kapab di yo nan comment lan. Ok? Epi, ki lòt sa ke m te kapab pote pou nou ankò? Ki kesyon ke m te kapab poze tèt mwen? Mwen se pi plis gwo kesyon sa yo ke m te kapab poze tèt mwen. Èske w se yon kretyèn? Wi, mwen se yon kretyèn. Epi tou, sonje, mwen te vini ansanm avèk, nan entrance video mwen, mwen te di ke mwen genyen pou m fè anpil, anpil video m ap pote pou nou. Mwen gen chan, ok, mwen gen chan, mwen genyen de blag, epi mwen genyen de konsèy tou ke mwen ap vini ansanm avèk yo. Ok, sa nou genyen pou nou fè, nou genyen pou nou ale chanje non chanèl la. Poukisa w pral chanje non chanèl la? Pa gen okenn rezon. Pa gen rezon. M sèlman, m pral chanje non chanèl la, petèt pou m kapab vini ansanm avèk plis, plis bagay pou nou. Paske, pou m pran egzanp, tankou chanèl la, non li se Femme de la Foi, sa vle di gen kèk bagay pou mwen te kapab vrèman pote pou nou. So, mwen gen dwa pa ka pote l, epi gen kèk bagay ke m, pou m ta fè sou Femme de la Foi, gen kèk jan pou m ta fè l, m pa vle pou mwen pote l yon ti jan mal, m vle pou m ap vini avèk de bagay ki vrèman, sa m ap fè a pou m vrèman fè l byen pou nou, pou m pa fè de erè ladan l. Ok mes amours? Ok, non chanèl la, non chanèl la, li ap vini soon, ok? Non an mwen pa bezwen di non l jodi a, so nan pwochen videyo ke mwen genyen pou m fè, nou ap tou wè non chanèl la. Ok zanmi mwen yo, mwen pa t vle pou m te annik chanje non chanèl la, epi pou m pa fè nou konnen ke mwen pral chanje non an, mwen vle pou m te fè nou konnen sa avan mwen chanje non an. Mwen espere ke nou ap kontan ansanm avèk mwen. So, tout sa ke m toujou konn pote pou nou nan videyo Femme de la Foi, chan, menm ke m di m ap pote blag, m poko pote blag, but m danse pou nou. Mwen chante, epi mwen gentan fè ti prank, sa vle di nan sans, mwen ap vini ansanm avèk kèk lòt videyo toujou nan lòt non chanèl la ke mwen pral bay la. Sa vle di ke ou konnen fò w rete lè w gen yon non, fò w rete avèk yon nivo, avèk non ke w genyen an, ou pa ta vle pou ta depase, pou ta hors du sujet, hors, se pa plis du sujet, pou ta hors de non ke w genyen an, pou pa ta depase l, pou rete a nivo non ke w genyen e chanèl la li genyen an. So, m pa ta vle depase ansanm avèk li. M vle pou m rete nan nivo ke mwen ye a. Sa vle di ke pa gen yon move rezon ki fè ke mwen ap chanje non chanèl la. Ok zanmi mwen yo, mwen te kwè ke nou ap konprann mwen, ok, nou ap konprann mwen avèk tout sa ke mwen di yo, non chanèl la, li ap vini soon. Avan mwen ale, mwen pral pote yon ti konsèy pou nou, ok, mwen pral pote yon ti konsèy pou nou. Pa janm fè tout moun konfyans. Or, pa janm lage tout konfyans ou nan moun. Ok? Pa janm lage tout konfyans ou nan yon moun. M ap esplike nou kisa ki pase de mesye. Nan youn nan mesye yo, youn gen yon baskil. Ok? Youn gen yon baskil, epi lòt la, li toujou ansanm avè l, yo toujou ap sòti, yo pral travay ansanm. So, se, e tankou m kapab di, se de bon zanmi ke yo ye. Se pa plis tankou travay, menm ke l ap travay ansanm avè l, men se de bon zanmi. Yo toujou ap sòti ansanm, ale travay, tou sa. Ebyen, ou konnen kisa ki pase? Vwala, yon jou, epi pandan mesye a rive yon kote ansanm avèk kamyon an ke li ta pral baskile wòch, epi pandan l ap baskile wòch la, mesye a menm, li te bò kote l. Li te bò kote li, epi sa ki pase, men tout lè li zanmi ansanm avèk mesye a, li pa janm konnen si mesye a tankou li tankou, kòman m te kapab di sa, li tankou yon moun ki tankou, yon jou li bon, yon jou li pa bon. Sa vle di menm ke li zanmi l, li pa vrèman konnen l vre. Sa vle di lè ou gen yon moun ou byen ansanm avè l, ou sipoze konnen l avan ou fè l konfyans. Se sa ki plis bèdè. Lè ou byen ansanm avèk yon moun, avan ou fè l tout konfyans, ou sipoze konnen l avan. Ok? Ya. Pou m vini ansanm avèk sa pou m di nou an. Epi, a vle di, lè l ap baskile wòch la, epi li di mesye a desann pou l al gade, pou l wè ke èske l ap byen baskile wòch la, èske l ap byen fè bak. Ebyen, sa k vin pase, pandan l ap fè fason pou l fè bak, l ap fè fason pou l fè bak, epi mesye a menm, li ap rele l. Li ap rele l. Nou konnen nou menm jan tankou lè n ap fè bak ansanm avèk yon machin, epi yon moun gen dwa dèyè l ap di w, vini, vini, vini. Ebyen, se konsa l ap di l vini. Se konsa l ap di l vini. Epi, kisa l fè? Li pa mete konfyans, li pa gad nan gade nan retwovizè ankò. Kounye a la, kisa l fè? Se mesye a li fè konfyans, epi, pou l kapab fè bak. Epi ou konn sa k pase? pandan l ap fè bak la, li santi machin nan fè douk, epi kounye a la, se lè a li parèt, li di, ou bon la. Li di, kòman m bon la? Li di, ya, ou bon la. Ebyen, ou konnen kisa k pase? Sa ki pase, lè li desann machin nan, li di, kòman fè li di m mwen bon la e m santi m poko bon? Kòman fè di m bon la? Epi menm tan li di li bon la, epi kounye a la, kisa mesye a fè? L al chita, l al chita bò kote, te gen yon bagay dlo, l al chita ladan, epi kounye a la tankou e kòmsi se foli a ki monte l, li al chita nan bagay dlo a, epi se woule l ap woule nan labou a, woule l ap woule nan labou a, epi lè mesye a menm li gade, ki kote l wè machin nan tonbe, machin nan tonbe nan yon tou. Sa vle di nan yon fason, lè l tonbe nan tou a, l di, m pa ka konprann. Lè l vire je l dèyè, li gade li wè ke mesye a l ap woule nan labou, l di, depi dat m te byen ansanm avèk zanmi m, epi m pa t janm wè reyaksyon sa yo. Se pa yon moun fou l te ye? Mesye a vrèman sezi. Li vrèman, vrèman sezi. Sa vle di ke se pou m byen di w ke zanmi mwen yo, piga nou fè tout moun konfyans. Gen de moun, lè ou konnen ke ou fè l konfyans, ou mete tout espwa w nan li menm, depi w wè l fin lage w nan yon tou, li fini ansanm avè w sa w tande a, w ap chèche l, ou rele l nan telefòn, ou fè tout sa w vle, ou mesaj li, ou pa janm ka tande l, ou pa janm ka tande anyen de li menm. A vle di li t ap byen fè tout bagay ansanm avè w, lè w wè ke pou l lage w nan tou a, depi w wè l fin lage w nan tou a, sa w tande a, ou pa tande anyen de li menm ankò. Sa vle di ke zanmi mwen yo, sè mwen yo, frè mwen yo, mwen te vin pote ti konsèy sa pou nou, pa janm lage tout konfyans nou nan lòm. Avan w fè yon moun konfyans, ou sipoze konnen l avan. Zanmi mwen yo, mwen santi m vrèman kontan pou mwen te vini fè yon ti kal konvèsasyon ansanm avèk nou. Epi mwen kontan osi paske mwen te vini di nou ke mwen pral chanje non chanèl la. Epi mwen kontan e nou pral kontan osi tou. Mwen te vini ansanm avèk konsèy sa pou nou. So, pataje li, like li, epi mwen te kwè ke l ap vrèman bon pou mwen, e Bondye va beni nou. Mes amours, mwen lèse nou la, nan non Jezi ki genyen tout pouvwa a. Merci beaucoup.